San lapriyè, pa gen misyonè ki te ka pataje pawòl Bondye nan tout mond lan. Não há poder espiritual na igreja sem oração. Si gen yon legliz ki pa gen lapriyè, li p ap janm ka gen pouvwa de Sentespri. Amen. A oração é o oxigênio da igreja. Lapriyè se oksijèn vrèman pou legliz la. Amèn, legliz. Eu sei que há uma dificuldade muito grande para nós como igreja. Vwala, li konnen trè byen, legliz la gen anpil difikilte. Em orarmos. Nan lapriyè. Esse mundo corrido ao qual nós vivemos. Nan mond sa ke n ap viv la la. Ele tenta nos afastar da oração. Vrèman, li tante chak jou pou l wè si l ka retire nou nan lapriyè. Mas é uma evidência que você nasceu de novo quando você ora. Vwala, e chak fwa ke w priye, se kòmsi w te refèt ankò. A evidência de que você vai ser um crente maduro na fé. Vwala, se sa, lapriyè k ap fè w konnen se yon kretyen k ap vin gen plis fòs nan lafwa w. Experiente com Deus. Plis eksperyans avèk Bondye. Revestido do poder é quando você ora. Vwala, ou abiye avèk le pouvwa di Sentespri chak fwa ke ou priye. Vamos falar sobre esse assunto. Nou ka pale sou pwen sa, se lapriyè. Quando nós olhamos para o Antigo Testamento e para o Novo Testamento, nós encontramos oração. Vwala, lè nou gade ni nan Ansyen ni nan Nouvo Testaman, nou rankontre avèk sa ki rele lapriyè. Sa vle di ke tout ansyen yo te konn lapriyè. Vemos, por exemplo, na vida de Abraão. N ap pran vi Abraram. Intercedendo por Ló, que estava numa cidade condenada. Vwala, li t ap priye pou Lò, ki se te frè l, ki te nan yon vil kote yo te kondane vil sa a, ki t ap viv nan vye bagay. Gênesis relata que Deus destrói Sodoma e Gomorra e salva Ló, devido à oração de Abraão, seu tio. Vwala, se sa ke Abraram t ap fè, l t ap priye, e se konsa vrèman Bondye te sove Lò nan vil sa a ke l te ye. Por meio da oração, Deus promove livramento e salvação. Vwala, nan priyè, Bondye bay, e li bay dirèkteman sa k rele lavi, ki p ap janm fini. Nós podemos falar sobre Jacó, podemos também falar sobre Moisés, mas eu quero falar de Ana. Vwala. Li pa bezwen pale maten de, li te ka pale de Moyiz, li te ka pale de anpil lòt, men kote ke maten li vle pale dirèkteman de Ana, yon fanm de priyè. Ana, uma mulher estéril e desprezada pela sua rival. Vwala, se yon fanm ki pa t ka fè timoun, e vrèman li te yon moun ki te dezespere parapò avèk moun ki te bò kote l ki t ap ede l. Mal compreendida pelo sacerdote Eli. Li, menm sasèdòt la, ki se moun ki te responsab kòm dirijan pastè, enben, li pa t ka konprann Ana. Não compreendida por seu marido Elcana. Vwala, li pa t konprann si te pou mari l li t ap al kriye. Clamando a Deus por um milagre para ser mãe. Vwala, li t ap kriye avèk Dye pou l te kapab vin devni yon manman. E Deus diz, e as Escrituras diz que Deus abriu a sua madre e ela concebeu e deu à luz a Samuel. Vwala, e se sa, Bondye te tande priyè l yo t ap fè, soupi l yo, e se konsa vrèman li te ba l yon pitit ki te Samyèl. Samuel foi o maior profeta. Vwala, Samyèl sa nou konnen trè byen kòm pi gwo pwofèt Bondye te genyen e li te sèvi avè l anpil. O maior sacerdote. Yonn nan gran sasèdòt. Juiz daquela geração. Jij ankò pou jenerasyon ke l t ap viv la. Pandan 40 an, li te jij, li t ap jije pèp Izrayèl la. Tudo isso fruto da oração. Tout sa yo se fwi lapriyè. Amèn, legliz. Amèn. E nós vemos Samuel mais adiante, já homem feito, falando o seguinte: Longe de mim pecar contra Deus, deixando de orar por vós. Vwala, nou pa ka vrèman rete, se sa fè manman an t ap priye pou li. Samyèl ke nou wè a, tout sa ke li di ki fèt yo, se atravè de lapriyè. E assim nós estamos repletos de exemplos nas Escrituras. Vwala, nou gen anpil, anpil, anpil egzanp nan ekriti sa yo, nan Labib, pou nou wè moun ki t ap lapriyè, kisa Bondye fè avèk yo. Temos Ezequias, Daniel, Neemias. Ezekyas, Danyèl, Neyemi, anpil lòt. Mas vamos falar um pouco de Jesus, Filho de Deus. Men kounye a la, nou pral pale enpe de Jezi Kris, ki se Pitit Bondye a. Lá no Jordão, no momento do seu batismo. La nan rivyè Jouden an, moman ke Jezi t ap batize. Orando ao Pai, o céu se abrindo, o Espírito Santo descendo sobre ele. Lè a, li t ap priye pandan ke l t ap batize, e se konsa syèl la te ouvri e Lespri Bondye a te desann sou li. Vendo ali Jesus sendo capacitado com o poder do Espírito Santo para dar início ao seu ministério. Vwala, pou l te kapab kòmanse a ministè a, se te lapriyè sa yo ki ta pral fè l jwenn pouvwa ak otorite nan Sentespri a ki te ba l pouvwa pou fè tout aktivite sa yo. Men nou wè ki bagay ke lapriyè. San lapriyè, pa gen anyen. E ele vai ser um homem de oração. Vwala, se te yon òm de priyè. Ele ora no deserto. Nan dezè a, nou konnen Jezi t ap priye. Ele ora nas noites. Nan nwit, li priye. Nos ermos da Judeia, ele ora no Getsémane, no trono, sentado à direita de Deus Pai, intercedendo por você. E jiska mentnan jodi a, li la adwat Papa a, l ap priye pou nou. Amen, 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 amen. Podemos continuar falando de mais pessoas sobre oração. Nou te ka kontinye pale de anpil lòt moun sou kesyon de lapriyè. Podemos falar de Paulo. Wi, nou ka pale de pwofèt Pòl. Nou konnen Pòl trè byen kòm sèvitè de Dye. Cornélio, um soldado gentio. Yon sòlda, kòman l te ye anfas yo? Mas eu quero falar de Lídia. De Lídia, a yon lòt fi. Lídia é uma empresária na cidade de Tiatira. Ok, Lídia, n a di ke li an fransè, ebyen li menm se nan yon vil. Lídia, na cidade, é a Wòm, yon vil a Wòm. Empresária. Men yon vil a Wòm, ki non sa a. Morando na cidade de Filipos, tendo sua casa uma reunião de oração. Vwala, li te nan vil Filip, kote ke anndan lakay li te gen sa k rele lapriyè. Se yon fi. Anndan lakay li te gen sèvis de priyè. Sa rele cellule de prière. Cellule de prière. E a partir da sua casa, e a partir daquela reunião de oração, uma igreja é estabelecida na Europa. Vwala, atravè de priyè ki t ap fèt anndan yon ti chanm kay, nan pozisyon l te ye, ebyen, levanjil la vin gaye tout ann Ewòp. Pela primeira vez, uma igreja é estabelecida na Europa através da oração. Se te premye fwa yon legliz ta pral pran nesans ann Ewòp, men se te avèk lapriyè kay dam sa a ki se Ladi. Podemos também falar dos discípulos de Jesus. Nou kapab pale enpe de disip Bondye yo, disip Jezi Kris yo, lè l te sou latè. Depois que Jesus ressuscitou, Aprè Jezi fin resisite, Jesus caminhou com os seus discípulos mais 40 dias. Li te mache avèk disip yo pandan 40 jou sou latè aprè li fin resisite. Quando Jesus foi assunto ao céu, os discípulos se reuniam no cenáculo, orando todos unânimes. Vwala, se sa, pandan ke Jezi fin moute nan syèl, disip yo te la e yo te kontinye ap priye tout lajounen, tout lanwit. Aguardando e orando por 10 dias a promessa do Pai do derramamento do Espírito Santo. Amèn. Pandan ke 10 jou yo fè, yo rete la nan lapriyè e yo t ap tann Lespri Sen an, Bondye pral voye ba yo. E o Espírito Santo desce no Pentecostes para permanecer para sempre com a igreja. Vwala, nan moman sa a ki se fèt Pantekot la ki t ap fèt, e se konsa Lespri Bondye a te desann sou yo, e li pèmanese, li rete jiska mentnan anndan legliz la. O Espírito Santo desce para revestir a igreja de poder para o louvor da glória de Deus, avançando nos tempos até chegar os dias de hoje. Vwala, Lespri Bondye a desann sou nou ak pouvwa ke li menm li ban nou, ata Jezi Kris li menm li retounen vin retire legliz sou latè. Amèn. Nós encontramos ao longo dos séculos. Amèn. Ao longo sèk, nou kapab rankontre. Crentes orando. Podemos falar dos pais da igreja orando. Vwala, nou jwenn kretyen ke toujou ap kontinye priye. Lè Bondye pale de papa legliz la, se kontinye lapriyè. Podemos falar dos pré-reformadores orando, os reformadores orando, os puritanos orando, os missionários orando, os evangelistas orando. Vwala, tout moun nan lapriyè. Ni moun ki kretyen, evanjelis yo, yo t ap priye, moun ki anndan legliz an Kòrent yo, tout nèt, se te toujou rete nan lapriyè. Podemos falar da igreja hoje, E jodi a, nou kapab pale de legliz la k ap priye. Eu e você orando. Mwen menm avèk ou, n ap priye. Porque é uma das formas, meus irmãos, de nós mostrarmos que nós pertencemos a Deus, é quando nós somos comprometidos com a oração. Vwala, se lè ke nou menm nou rete dirèkteman nan lapriyè, n ap konnen vrèman nou se moun ki apatyen avèk Bondye. Amèn. A igreja cristã recebe poder, o poder do Espírito Santo por meio da oração. Vwala, legliz kretyen an menm resevwa pouvwa de Lespri Sen an, se atravè de lapriyè. Pa gen lòt fason ankò. Irmãos, nós precisamos desse poder. A igreja cristã não pode viver uma vida de santidade e não pode avançar na obra missionária a não ser através do poder da oração. Vwala, legliz Bondye a, li pa ka viv nan yon sentete, li pa ka viv, li pa ka fè misyon nan tout nasyon yo, san ke nou pa rete nan lapriyè. Amèn, amèn. A obra missionária começa com joelhos que oram. Amèn. Vwala. Òb se misyonè ke nou wè nan tout lemonn, menm jan nou la jodi a, n ap ka pale de levanjil la, se lè ke nou rete dirèkteman nan lapriyè. Sinon, sa k ap rive? W ap pè, ou p ap vle al pale de levanjil. A obra missionária começa com bolsas que contribuem. Vwala, kòmanse avèk 12 disip yo. A obra missionária começa com os pés daqueles que vão. Vwala, tout 10 sa k t ale yo, lè Jezi Kris te voye yo. Mas tudo começa com a oração. Men tout bagay sa yo, yo kòmanse, se atravè de lapriyè. Pa gen lòt bagay. Abra comigo em Atos 1:4. Nou kapab gade nan Travay oubyen Actes des Apôtres, premye, vèsè 4. Atos capítulo 1, versículo 4, a primeira parte. Ak premye. Amém? Amém. E estando com eles, determinou-lhes que não se ausentassem de Jerusalém, mas que esperassem a promessa do Pai, que disse ele, de mim ouviste. Vwala, men sa l di an kreyòl: Yon jou yo t ap manje ansanm, Jezi ba yo lòd sa a, Pa kite lavil Jerizalèm, rete tann sa Papa a te pwomèt la, kado mwen t ap pale nou. Então nós precisamos ter a direção do Espírito Santo no que fazer. Vwala, se sa nou bezwen, gen direksyon de Lespri Bondye pou nou konnen kisa pou nou fè. E o verso 14 do mesmo capítulo diz assim: Todos eles perseveravam unânimes em oração. Vwala, nan menm Travay premye vèsè 14 la, li di konsa, yo tout mete tèt yo ansanm, yo t ap lapriyè san rete, medam yo te la tou ansanm ak mari yo, manman Jezi, ak frè l yo tou. Se nan lapriyè yo tout te rete. Quando Jesus foi assunto ao céu, ele disse para os seus discípulos: Permanecei na cidade até que do alto sejam revestidos de poder. Vwala, se sa Jezi te di avan menm ke l ale nan syèl la, li di nou rete la nan vil Jerizalèm pou nou kapab jwenn pouvwa Lesentespri a. E pou yo te jwenn li, yo te rete dirèkteman nan lapriyè. Essa é a ordem. Sa se lòd Jezi Kris. A igreja deve fazer a obra, mas antes de fazer a obra, a igreja precisa de revestimento do poder do Espírito Santo. Vwala, nou bezwen ke legliz, nou bezwen ke plizyè gwoup moun k ap lapriyè al yon lòt kote oubyen yon tanp, tout sa yo kòm egzanp. Men sa nou bezwen premyèman, pouvwa Lesentespri. E a igreja só recebe esse revestimento através da oração. E legliz la ka resevwa pouvwa sa a, se sèlman atravè de lapriyè. Adiante um pouquinho mais a palavra do Senhor em Atos 6. N ap kontinye nan Ak 6, ki se liv Travay an kreyòl, Travail des Apôtres. Verso de número 4. Nimewo 4. Diz assim: Mas nós, Atos capítulo 6, verso 4. Mas nós perseveraremos na oração e no ministério da palavra. Vwala, nan Travay, chapit 6 la, nan vèsè 4 la ankò, li di, Konsa nou menm, n a toujou bay tout tan nou pou lapriyè ak pou fè moun konnen pawòl Bondye. Amèn, legliz. Se sèlman lapriyè. Os apóstolos tomando a mais importante decisão, talvez, do livro de Atos. Apot yo pran pi gwo desizyon, petèt nou kapab di nan liv Actes des Apôtres la. A igreja tinha enfrentado perseguição com oração. Vwala, legliz la te gen anpil pèsekisyon avèk lapriyè. A igreja tinha enfrentado problemas com aquele casal hipócrita dentro da igreja, Ananias e Safira. Vwala, nou konnen trè byen istwa Ananyas avèk Safira. Se de moun ki marye, men se moun ipokrit yo ye, paske yo te bay Bondye manti. Men legliz la kontinye nan lapriyè. Com a infiltração do inimigo no meio da igreja. Vwala, te gen anpil ènmi nan mitan, anndan legliz la, yon moun k ap bay pwoblèm. A igreja enfrenta e discerne essas coisas com oração. Men, legliz la te rive dekouvri tout bagay sa yo, e te rive fè diferans sa yo, se pandan ke yo te rete nan lapriyè. Vwala, se sèl avèk lapriyè nou kapab fè tout bagay sa yo. E agora, nesse momento, a igreja atravessa um problema social. Vwala, nan jodi a, nou kapab di nou gen yon pwoblèm sosyal nan sosyete nou. As viúvas dos helenistas estão sendo esquecidas nas distribuições das necessidades básicas diárias que tinham. Vwala, nou kapab wè bagay k ap pase nan monn nan. Chak jou gen twòp nesesite, e sa yo vrèman se yon pwoblèm sosyal ke li ye. E diz a Bíblia que os apóstolos, em vez de redobrarem para servir as viúvas, ou em vez de dizer que o povo reclama mesmo, eles tomaram uma decisão. Vwala, menm vèv yo ki te la, apot yo ede yo, ebyen, malgre sa, moun yo ap travay ki pa gen mari, ebyen, ou wè menm pèp la te rive moutre desizyon an, se pa t yon bon desizyon. Si tèlman te gen pwoblèm nan legliz. E qual foi essa decisão? E ki desizyon ke l te ye? Vamos consagrar homens cheios do Espírito Santo. Enben, yo te mande, yo pral konsakre moun ki ranpli avèk Lesentespri. Cheio de sabedoria. Ki gen anpil konesans. Cheio de fé para esse ministério da diaconia das mesas. Vwala, moun ki gen anpil lafwa, de tout fason pou yo ka konnen kisa pou yo fè lè yo sou tab la. Quanto a nós, Nou menm, yo bezwen, yo te di nan moman an, yo bezwen konsakre yo nan lapriyè e pou yo kapab konsakre yo tou nan ministè travay Bondye a. Se você ou eu não orarmos, não há virtude nem poder do Espírito Santo para pregarmos a palavra. Si toutfwa mwen menm, ou menm, nou pa rete nan lapriyè, nou p ap gen okenn pouvwa Lespri Sen an pou nou pale de lapawòl Bondye a. Por isso que os apóstolos disseram: "Vamos nos consagrar à oração e ao ministério da palavra." Vwala, se poutèt sa apot yo te di, an nou konsakre nou nan lapriyè, epi pou nou kapab konsakre nou pou misyon travay Bondye a. Segundo ponto. Dezyèm pwen. A oração é a base para o avivamento da igreja. Vwala, lapriyè se baz pou legliz la viv. Nós queremos avivamento. Nós nos alegramos com os testemunhos daqueles irmãos nossos do passado, quando receberam o avivamento. Vwala, nou kontan lè ke nou tande vrèman frè nou yo ak sè nou, lè yo resevwa lapriyè, e kòman yo resevwa benediksyon aprè lapriyè. Nós oramos a Deus para que faça de novo. E dèfwa nou priye avèk Bondye, nou di, fè sa ankò. Ainda hoje, nós buscamos o avivamento, mas o avivamento vem em resposta à oração. Vwala. Tout sa ke n ap fè jounen jodi a tou, e repons yo kapab vin tou atravè de lapriyè. Quer um exemplo disso? Abre em 2 Crônicas. N ap ouvri nan 2 Kwonik, nou kapab egzanp la. Capítulo 7. 2 Kwonik 7. Segundas Crônicas, capítulo 7, verso número 14. 2 Kwonik 7, vèsè 14. Segundas Crônicas 7:14 diz assim: E se o meu povo, que se chama pelo meu nome, se humilhar e orar, e buscar a minha face, e se converter dos seus maus caminhos, então eu ouvirei dos céus e perdoarei os seus pecados e sararei a sua terra. Vwala, men kisa l di nan 2 Kwonik 7, vèsè 14 la. Li di, lè sa a, si pèp ki pote non m nan lapriyè nan pye m, si yo soumèt yo devan mwen, si yo pran m chache m ankò, si yo vire do bay vye peche yo t ap fè yo, m ap tande yo nan syèl kote m ye a, m ap padone peche yo, m ap fè peyi a kanpe. Amèn. Temos mais um exemplo. Yon lòt egzanp. Isaías 44, verso 3. Nan Ezayi 44, vèsè 3. Isaías 44, 3. Ezayi 44. Diz assim: Porque derramarei água sobre o sedento e rios sobre a terra seca. Derramarei o meu espírito sobre tua posteridade e a minha bênção sobre os teus descendentes. Vwala, men sa l di nan Ezayi 44, vèsè 3: M ap vide dlo sou tè sèk la, m ap fè sous dlo ki koule nan dezè a. M ap bay pitit nou yo pouvwa Lespri mwen. M ap voye benediksyon sou pitit pitit nou yo. Amèn. Amados, eu quero dar um exemplo para vocês. M vle ba yon egzanp avè w. A época da igreja do tabernáculo. Nan epòk legliz la te nan tabènak la menm, nou konnen avèk Uma igreja do século XIX, nan syèk 19, onde o pregador era Charles Haddon Spurgeon. Te gen yon mesaje ki se Haddon Spurgeon, Maten se te li te t ap pale a, nan syèk 19 la. E nessa igreja tinha 12 mil pessoas que domingo após domingo se reuniam naquela igreja para ouvir aquele homem de Deus pregar a palavra. Vwala, legliz sa te gen anviwon 2000 moun ki t ap reyini dimanch maten, aswè, nan tout lè dimanch yo, pou y ap pale de la parole de Dieu. E quando alguém perguntou a Spurgeon qual o segredo do sucesso do crescimento do vigor dessa igreja, Vwala, lè ke te gon moun ki te poze kesyon sa a avèk Spurgeon, ki t ap mande ki sekrè, sa se nan lang ki genyen avèk, men kisa li reponn. Toda segunda-feira essa igreja se reunia para orar. Sa sekrè a ki fè yo te wè legliz la gen anpil pouvwa konsa a, se paske chak lendi, legliz la te rete nan lapriyè. Derramar-se diante de Deus em oração. Vwala, yo te desann devan Bondye nan lapriyè. Chorando, rogando a Deus para que revista essa igreja com o poder do Espírito Santo. Vwala, te gon lòt sekrè ankò ke nou poko genyen tou, ki se yon lòt gwoup moun ki te rete lapriyè pandan tout moman yo ap pase pou n ap adore, e kounye a gen yon lòt gwoup moun ki rete nan lapriyè. E se youn nan rezon ankò ki te fè legliz la gen anpil pouvwa. Vocês querem poder para essa igreja? Vocês querem avivamento? Nou vle plen pouvwa pou legliz sa. Eu quero dizer para vocês, não há poder, não há avivamento sem oração. Ebyen, si toutfwa vrèman nou bezwen gen pouvwa, nou bezwen gen bon vi nan mitan nou, kisa nou bezwen? Bezwen rete nan lapriyè. Amados, a oração, ela também é a base para a restauração de uma nação. Vwala, lapriyè tou se yon baz ki kapab restore yon nasyon. A história conta de um homem chamado Edwin Horn. Men istwa yon lòt òm, yon Ebre, m pa ka konnen. Kelvin Hort talvez seja o homem que mais estudou sobre avivamento no século passado. Vwala, nan syèk pase a, syèk 21, syèk 20, e kote ke se youn nan moun ki te plis etidye. E ele escreve nos seus livros sobre a crise financeira e econômica que se abateu nos Estados Unidos no ano de 1850. Ok, nan ane 1850, sa te ekri yon liv ki ta pral montre kòman vrèman yon kriz finansye t ap travay, t ap fè ravaj nan peyi Etazini. Naquela época, os bancos estavam falidos, os empresários entraram em crise e as estradas de ferro faliram. As fábricas fecharam suas portas e milhões e milhões de trabalhadores desempregados. Vwala, nan epòk sa a, tout empresa yo, gran nèg yo, boujwa yo, e moun ki te gen mwayen nan men yo, nan ane 1850 lan, ebyen, yo te oblije fèmen empresa sa yo parapò avèk yon kriz grangou ki t ap frape peyi Etazini. Como é que essa crise foi superada? Como é que esse povo se ergueu? Vwala, kòman kriz sa a te rive sòti e kòman pèp sa a te rive kanpe. E Edwin Hort, nessa pesquisa que ele fez, ele começou a perceber uma linha muito fina com relação à oração que começou a surgir naquele país. Vwala, e òm sa a ta pral wè yon liy ki pral ouvri, ki pral fè devlopman, e se te atravè priyè ki t ap fèt nan peyi sa a. Ele relata que no dia 1º de julho de 1857, um homem chamado Jeremias Dampier Vwala, e li ta pral wè yon nonm ki te rele Jeremi, ebyen, nan ane 1850, kote ke li ta pral vini nan lapriyè. Esse Jeremias Dampier era um comerciante, um homem de negócio. Ele assumiu o posto de missionário urbano em Nova York. Vwala, nonm sa a, li se te yon moun negòs, ki konn fè bann biznis, men pou di ke li ta pral retwouve l dirèkteman nan misyon pou lapriyè nan vil sa a ki se New York. Ele era um crente, igual a nós. Li se te yon kretyen tankou nou menm osi. Mas ele era também um empresário que estava sofrendo com a crise. Men li te youn nan moun ki t ap soufri nan moman kriz la. E ele percebia que a denominação ao qual ele participava estava perdendo milhares e milhares de membros todos os anos. Vwala, li ta pral kontwole nan pozisyon li te ye a. Chak ane, yo ta pral pèdi anpil moun, dè milyon moun nan mitan pèp la. Porque é muito comum quando nós atravessamos crises, a primeira pessoa que nós abandonamos muitas vezes é Deus. Vwala, nan moman kriz yo vrèman, premye bagay souvan nou abandone, kiyès li ye, se Bondye nan moman kriz yo. Vocês concordam comigo? Èske nou dakò avè m? Porque é o primeiro culpado que nós achamos para nossas dificuldades muitas vezes. Vrèman, premye moun nou toujou konprann ki fè n ap soufri, se kiyès? Bondye. Se poutèt sa, majorite kriz nou wè yo, nou byen souvan di nou abandone Bondye. Um monte de porquês começa a entrar na nossa mente. Vwala, anpil kesyon kòmanse ap antre nan tèt nou, paske nou wè n ap soufri. E o que que este homem fez? Ebyen, kisa misye li menm li te fè nan epòk pa l? Ele mandou imprimir uns folhetos e distribuiu esses folhetos na cidade de Nova York. Vwala, li te mande pou yo fè anpil, pou yo kapab distribye yo, liv, tout sa ke l te fè yo, nan vil New York. E ele convoca os homens comerciantes falidos, gentes que estavam passando por tanta amargura e tanta angústia, para vir orar no hotel que ele estava hospedado no dia 23 de setembro de 1857. Vwala, nan jou ki 23, kote ke li menm li ta prale, li ta pral pale avèk yo tout, ni moun ki nan kriz, ni moun ki pa t nan kriz, ni.